Jodi a, Ayiti, antanke manm fondatè dè Nasyonzini, pèp ayisyen an danje. Gen pwoblèm ensekirite. L'ONU est redevable, la communauté internationale à travers l'ONU est redevable à l'égard du peuple haïtien. Tankou nou renmen repete, se lè w nan pwoblèm pou w konnen si w gen bon zanmi. Ayiti kòm yon peyi ki swadizan di gen anpil zanmi, jodi a, nan sitiyasyon difisil peyi a twouve l la, montre aklè peyi Dayiti pa t janm gen zanmi. Èske se Ayisyen ki pou met tèt yo ansanm pou rezoud pwoblèm peyi sa a, se yon kesyon enpòtan. Pati Planch Pa a, ki toujou kanpe nan kan pèp la, ki ap pwone yon lòt Leta, yon Leta ki dwe sèvi tout Ayisyen, Planch Pa, kritike epi denonse pasivite kominote entènasyonal la ki toujou ap fè kwè yo se zanmi Ayiti. Jodi a, bagay yo dejenere nan peyi Dayiti. Ayiti konsidere kòm yon lanfè kote pwòp Ayisyen pa ka viv nan peyi sa a. Vòl, vyòl, kidnapin, asasinay ak lòt zak kriminèl ankò, se sa ki fè aktyalite nan peyi Dayiti. Pati Planch Pa an denonse zak sa yo e mande kominote entènasyonal la pou di yon mo, paske Ayiti se manm Nasyonzini menm jan ak tout lòt peyi. Poukisa silans sa de la part de l'ONU pandan nèg ak zam kontinye teworize popilasyon an chak jou? Malfèktè yo pa janm sispann fè dlo koule nan je pèp ayisyen. Prezidan nasyonal pati Planch Pa a, pwofesè Dieudonné Lhérisson, mande kominote entènasyonal la pou di yon mo prese prese, paske pèp ayisyen pa kapab ankò. Pati Planch Pa a pwofite menm okazyon sa a pou n fon ti pale avèk kominote entènasyonal la. N ap raple pou kominote entènasyonal la, Ayiti se manm fondatè Òganizasyon Nasyonzini an 1945. Ayiti te jwe yon wòl enpòtan nan redaksyon Deklarasyon Inivèsèl Dwa Moun yo. Grâce aux efforts inestimables du feu Émile Saint-Lô, l'éminent sénateur de la République. Donc, à travers l'ONU, Haïti est membre de la communauté internationale. E l'ONU gen misyon pou l garanti lapè, lapè piblik nan atravè tout peyi ki manm ni yo. Pati Planch Pa santi li endinye pa rapò a konpòteman de mepri ke kominote entènasyonal la genyen a lega di pèp ayisyen. Pati Planch Pa endinye. Pati Planch Pa kwè si kominote entènasyonal la te gen volonte pou l te akonpanye pèp ayisyen nan kalamite ke l ye la a, fenomèn ensekirite, kidnapin, chomaj, grangou, atravè l'ONU, kominote entènasyonal la t ap akonpanye polis nasyonal la avèk lame Dayiti pou te rezoud pwoblèm ensekirite, kidnapin ke pèp la ap viktim chak jou.